foutbòl ke nou gen chann cheve nan peyi Brezil k ap evolye. Malgre pafwa bagay yo konn parèt difisil pou nou, men nou konnen n ap fè plis efò pou n kapab wè kòman nou ka amelyore bagay yo. Jodi a la mwen lakay Konseye Brunel, nou pral fè yon ti pale de ekip la e sitou match foutbòl nou te jwe dimanch lan. E Bonjou Brunel. Bonjou prezidan, sa k pase? Bon, nou la n ap kenbe. E bon, depi dimanch aprè match la, nou pa wè, nou pa pale, men jodi a, m te pran tout inisyativ mwen pou m te deplase, pou m te vin lakay ou, sitou wè w, paske ou te frape nan match la. E kòman w ye, kòman sante a ye pou moman sa la? Alò, anvan m reponn, m ap di bonjou fanatik Acha ekip la. Fanatik andeyò vil la, Chantchele, bon, m di gwo bonjou a tout moun ki ansanm a prezidan la jodi a la k pase wè m. Ke nou te gen yon match ki te vrèman bèl e menm lè staff Chantchele a nan vil la pa t ka deplase a nivo avèk de gwo lapli ki te genyen men kanmenm nou te rann match la posib nou menm jwè yo avèk kèlke fanatik ki te fè anpil sakrifis pou te deplase m ap di yon gwo mèsi. Bon. Nou te gen yon match ki te vrèman bèl, bon pase o nivo lapli, tèren an pa t twò enpektikab, men o nivo lapli ke pa t gen anpil pèp, men sa te rive posib. Men m ap di ke o nivo ekip foutbòl la, ke nou te gen yon ekip devan nou ki te vrèman esepsyonèl, yon ekip ki gen plis esperyans pase nou nan foutbòl, men kanmenm nou te rive jwe devan l, men alafen nou te oblije pran 2 gòl, men kanmenm nou te gen yon gwo match. N ap travay sou sa kanmenm nan yon pwochèn match ankò pou nou bay pèp la anpil siksè, ke pou nou soti avèk yon viktwa pou pèp la ka kontan mache dèyè nou de jou an jou lè nou genyen rankont yo. Ok, ok. E Kòm ou te frape nan match la, bon pou moman sa la kòman sante a ye, èske ou anfòm ou pa, kòman sa ye? Bon, ok, lè w konnen ka frape, m frape dimanch, yè te lendi, jodi mèkredi, pa vre? Alò mèkredi mèkredi 3 jou, men kounye a m mache sou pye a, men o nivo m poko ka repran antrenman paske pye a poko ban m. Li te anfle, li poko ban m, li poko dezanfle, men se pou o nivo sante a, tout bagay anfòm. Sitou nan memwa m, men m te ka wè chak jou pou m ta sou tèren foutbòl, menm lè m te frape, men o nivo sante kòmsi bwate yo, li pa pèmèt. Paske foutbòl se fizik. Advèsè k ap kontre avè w la p ap jwe. Fò gen nèg yo di foutbòl pa jwe sou kabann, men eta sante a nòmal, men m ap wè si kanmenm o nivo de doktè yo pran swen pou n wè si nou te ka retounen an antrènman pou nou ka fè de plis ke sa nou te fè. Ok, ok. Men, sa m ap remake, m wè nan chak fwa nou gen yon match enpòtan ke ou toujou frape, ou toujou blese. Èske se konsantre ou konsantre twòp de match la oubyen kòman sa pase menm? Bon, pou byen di w ke mwen menm depi m moute tèren, foutbòl pa, foutbòl se jwèt, men a konsantrasyon ke ou jwe foutbòl la pa jwèt. Pase ekip k anfas ou a pa èlmi w, Advèsè a pa ènmi w men ou oblije jwe avèk yon motivasyon devan l ki pou w pa pran desepsyon. Youn, fanatik yo tou ki anfas ou a pou soti avèk yon viktwa pou yo men onivo mwen menm, onivo mwen menm pou jan e mwen motive onivo sou de tèren. Men se pa yon bagay ki mwen ki trè fasil paske mwen menm mwen jwe avèk yon motivasyon ki plis pase lòt jwè paske mwen menm jwe defansè santral nan ekip la. Anplis tou gen de lè ekip la konn bezwen yon bagay nan atak la, m konn pase bay li men motivasyon an ki plis sou mwen paske lè m wè jwè a pati avèk defans mwen an se yon bagay ki fasil pou m kite l fè gòl. Ok, ok. Men si w ta gen yon mesaj pou w ta voye ba jwè yo, se kisa l t ap ye? Alò yon mesaj m ap voye ba jwè yo, se yon bagay m ap di jwè yo toutan nan antrenman, foutbòl pa jwèt, foutbòl se yon jwèt li ye, men foutbòl se yon jwèt pou jwe ak seryezite, pase anndan foutbòl, nou tout nou vin isi Brezil, nou vin pou nou travay, demen si Dye vle lè w ap tounen lakay ou pou moun yo te wè ke ou te pati pou w tounen avèk yon rezilta. Swa moute yon ti kay, swa achte yon ti machin oubyen pou fè yon bagay pou fanmi w. Paske nou tout vin isi pou vin travay, sa vle di ou pa ka vini pou vin jwe foutbòl pou rans pou nenpòt ti ekip epi pou vin pran frap ti. Paran w pa t voye w vin jwe foutbòl, e te nan travay yo te voye w epi pou ou ta dwe al nan jwe foutbòl pou frape. M toujou ap di jèn yo, fanatik yo, pa bay yon deklarasyon ki negatif. jwe foutbòl nou tou lè nou monte tèren, monte tèren avèk yon konsantrasyon ki pou desann a menm konsantrasyon an pou pa lage. Paske depi ou dekonsantre, ou pral parèt neglijan devan jwè, poutan jwè a konsantre, sa ka rann ou blese. E gen de blese ki pa difisil, ki pa fasil, paske lan tretman avan yè, nan menm bagay sa m ap di a toujou, nan tanperaman timoun nan, nou gen yon jwè pye l kase, ki pa sa nou te vle, men jounen jodi a l ap.